Bèl bonswa tout super abone m yo e tout zanmi ki toujou gen chans pou gade m nan live ke m toujou fè, ke m toujou pote konsèy pou nou e moutre nou ki avantaj ki gen nan vi a e ki dezavantaj ki gen. So jodi a nou m vle fè yon ti pale konsènan e anpil moun dèfwa swa yon matant oubyen yon tonton konn pwononse de bagay sou vi yo, konn ap di kanta ou menm entèl ou pa gen dwa anyen. Gen moun nan konn menm di konsa, pou w ta yon bagay nan vi w, se jis lè m mouri. E defwa moun sa al mare moun sa yon kote, li anpeche moun sa avanse. Tout sa moun sa fè kòm aktivite, li sèlman gade l wè se bese l ap bese, se bak l ap fè, anyen pa janm chanje. So, m vle nou konprann, m vle nou konprann, lè defwa nou, moun nan di nou sa, nou menm tou, si nou pa fè yon deklarasyon sou sa moun nan di a, defèt sa moun nan di a, n ap sèlman gade n ap wè nou p ap janm avanse, nou p ap janm regle anyen nan lavi nou. Gen moun tonton matant di l li pa pran anyen. E gade l gade l wè se plis bak li fè ke l fè avan. Yo mare l, yo bloke l, yo pa vle l avanse. Men sèl sa m konnen, kèlkeswa moun ki pwize nan sous Bondye a, ki kwè nan pwisans Bondye, ki kwè nan egzistans li, menm lè yon matant te mare w, menm lè yon tonton te mare w, swa yon zanmi kèlkonk ki rayi w pou yon bagay ou posede, oubyen ki wè w ap fè siksè, li vle detounen w de yon bagay ke w ap fè. So menm lè moun sa te fè bagay sa, otomatikman ou kwè nan Bondye, otomatikman ou met lafwa w nan Bondye, kèlkeswa kote ou mare a, w ap demare. Gen anpil moun yo mare yo, yo minote yo yon kote pou yo pa fè yon pa kite yon pa nagoure. E gen de moun, matant sa deklare sou lavi w oubyen tonton sa oubyen yon zanmi ki rayi w pou pwogresyon ke w ap fè. Gen de moun, li di w sa vre. Si w pa mete fanm nan tay ou, pa met gason nan tay ou. E gade w ap gade w wè, ou gen nenpòt 40 an, 45 an ap monte, ou pa janm ka regle anyen pou lavi w. E gade w ap gade w wè, ou koumanse fin granmoun, anyen ki serye pa janm mache. Gen de moun yo k mechan. Gen de moun yo k pa vle wè moun fè siksè. Gen de moun ki pa vle wè moun ki te nan 1 moute nan 2. Otomatikman ou te nan 1, ou moute nan 2, moun nan rayi w. Li pa vle w pwogrese. Pou m menm ale pi lwen, gen de moun, non sèlman l rayi w, li rayi sa w posede a, li rayi siksè ke w ap fè a, epi li rayi w alenfini, li menm vle pou l detwi lavi w. Pou sa w redi fè a, pou sa w redi travay la. Kòman w ka konprann pou w ap leve bonè, pou w ap dòmi ta, pou w resi achte yon ti machin, oubyen pou w resi posede yon ti kay, epi lòt moun nan menm ki ap valkande tout lajounen, lòt moun nan ki p ap regle anyen, ki serye tout lajounen, li pa wè lòt moun pou l detwi ke ou menm. Li pa wè lòt moun pou l fini avèk lavi l, lavi w, se ou menm. So, sa m vle di? M vle di, kèlkeswa yon moun, kit li te zanmi, kit li te yon fanmi, ki deklare yon bagay sou lavi w, ki di ou menm ou pa gen dwa avanse, ou menm ou p ap gen dwa, ou p ap gen dwa anyen nan vi w, ou sipoze defèt sa l fè a oubyen an menm tan l di sa, tou detounen l dèyè l. Tou retounen l dèyè l, pa kite tan pase. Paske e pa pou granmesi ou tande yon moun Toudenkou ou tande l ap avanse, l ap avanse, l ap avanse, l ap avanse. Epi yon moun menm, li mèt fè etid li, li etidye, li aprann pwofesyon, ou konprann? So li pa janm ka avanse. Li pa janm ka monte. Apremidi a m vin di tout moun ki panse lanati se yon bagay ki senp oubyen lanati se yon bagay ki fasil konsa, detwonpe w. Detwonpe w paske nan lanati pa gen anyen ki fasil. Tout bagay yo, yo la, yo egziste pou nou. Men il sifi ke ou fè yon fòs, il sifi ke ou mete yon presyon. Konprann? Pou al chache sa k disponib pou ou a. Si w pa mete yon fòs, si w pa mete yon presyon pou al chache sa k disponib pou ou a, e gade w gade w wè se e bak w ap fè. Ou pa gen ankenn avan w ap fè. Lè moun nan deklare yon bagay sou lavi w, oubyen l al mare w yon kote pou w pa avanse. Lè moun nan deklare yon bagay sou lavi w, oubyen l al mare yon kote pou w pa avanse. So kounye a ou menm pèsonèlman ki konnen antanke Ayisyen kisa sa vle di lè moun nan di ou pap avanse, lè moun nan vle pou w fè bak, ou mete gason nan tay, ou mete fanm nan tay ou. Pou defèt sa moun nan fè a. Se gen de moun, gen de moun malgre tout efò l fè nan vi l, se bak li fè plis. Mwen m konnen, m konnen gen de moun ki trè pwòch ansanm avè m nan zòn kote m soti. Gen matant ki konn di yo pa p anyen, e gade yo gade wè moun nan, li pa fè anyen, li just vag sa moun nan di a epi l tounen tè. Li tounen tè, li pa anyen. Tout sa l manyen, e bak li fè. Tout sa l manyen, li pa janm pwogrese. Ayisyen mechan, Ayisyen pa vle wè Ayisyen parèy yo avanse. Ayisyen pa vle wè Ayisyen parèy yo pwogrese. Se youn nan rezon ki fè nou fè plis bak nan peyi nou. Se youn nan rezon Ayiti, olye l avanse, se bak li fè plis. Se youn nan rezon ki fè olye Ayiti pwogrese, se bak li fè plis. Kòman w ka konprann pou yon ti malerèz ki redi, ki fè edikasyon pitit li, ki pase mizè, ki fè madan Sara, ki vann nan lari, ki pran pousyè, ki pran gaz nan men lapolis, ou konprann, ki pase mizè, ki soufri ak pitit li, pou timoun sa a rive yon bagay demen nan vi l, pou l ede manman an demen si Dye vle, gon lòt malfèktè menm ki pa wè kisa pou l fè, se detwi lavi timoun sa a. Gon lòt malfèktè ki pa wè kisa pou l fè, se fini avèk lavi timoun sa a. Èske w konprann, èske w konnen ki valè mizè manman pase? Èske w konnen ki valè pousyè manman bre nan lari pou l sove lavi timoun sa a, pou l vin yon bagay demen, pou l ta ede l? E dan lè l fin pare pou l ede l, gon lòt malfèktè, gon lòt bandi, gon lòt sanzadil tankou jan Dezirab renmen di a, ki pa wè lòt moun pou fini a lavi l. Se timoun sa a manman an te redi pase mizè avè l, lè pou l ta ba manman an yon pen, olye pou l ba l pen an, se yon sèkèy k ap antre. Olye pou l ba l pen an, se yon dlo k ap koule nan je manman an. Ayisyen mechan. Jodi a m vin di nou li lè li tan pou n sispann detounen moun. Li lè li tan pou n sispann pwòp sè nou, pwòp sè nou, pwòp frè nou, pou nou ap gaspiye yo. De jèn ki konpetan ki te ka ede Ayiti avanse, nou ap gaspiye yo. Kanta mwen entèl pa ka posede machin sa. Kanta mwen entèl pa ka achte kay sa. Èske w konn ki valè tan moun sa te fè ap travay pou l achte kay la? Èske w konn ki valè imilyasyon l pran nan travay li pou l ka redi, pou l ranje kredi l, pou l ka achte kay sa? E konn ki valè imilyasyon l pran nan men moun l ap travay la, nan faktori kote l ap travay la, pou l ka kole yon degrenn blòk, pou l jwenn kote pou l lonje pye l ak timoun nan pou ou vle detwi l. Epi si w ta wè figi malfèktè yo k ap leve, ki pral tann poud pou moun. Si w ta wè figi yo k ap leve an chat pent, ki pral tann poud pou moun, devan pwòp kay moun nan ankò, devan pwòp biznis moun nan, l redi travay pou li. Èske w konn ki valè sakrifis moun nan fè pou biznis li? M pa kwè w konn sa non. Èske w konn ki valè sakrifis moun nan fè pou biznis li? Pou l ka vin moun li ye jodi a. Ou konn ki valè sèl li te konn met anba lang li? Èske w konn ki valè klowòks ki te konn pase lakay li? Klowòks sa, anpil Ayisyen konn sa m ap di a. Klowòks sa vle di, de moun ki gon sèl kalite manje yo manje chak jou. Yo pa gen anyen ankò. Gen de moun se te anmè yo bouyi lakay yo. Paske bagay la te di pou yo. Men si jounen jodi a, gon chanjman k fèt nan vi yo. Si jounen jodi a gon pòt ki louvri, yo vin ka manje yon ti vyann. Si jounen jodi a yo vin ka gon kote pou yo dòmi. Si jounen jodi a yo ka gon ti biznis pou yo antre yon ti mwayen pou yo viv. Poukisa ou menm ou oblije rayi l pou sa? Poukisa ou menm ou oblije fini avèk lavi l pou sa? Poukisa ou menm ou oblije fè l fou? Ayisyen twò mechan. Ayisyen twò mechan. Mechanste ki lakay nou, nou sipoze fini avèk sa. E si nou pa fini ak sa, se gade n ap gade wè chak jou k pase, se peri n ap peri plis. Si nou pa fini avèk mechanste ki lakay nou, e gade n ap gade wè chak jou k pase, Ayiti ap tonbe nan pwofon latè. Ayiti ap fini chak jou. Chak jou n ap priye, n ap di èske Bondye pa tande nou, èske yo pa tande priyè nou? So, n ap wè peyi nou ap fini, nou pa gen okenn avansman n ap fè. Sa k rele rayiman anndan kè a, rayi moun pou sa l posede, rayi moun pou sa l travay di pou li. Ann pran pou egzanp, moun ki sot Chili, Brezil, ki pase yon dram mizè nan pakou sa a, ki rive Ozetazini, ki rive Kanada. Moun sa a redi travay, apre tout mizè l fin pase pou l rive bò isi a la, li rive posede yon bagay, epi yon moun ta soti pou l rayi l, yon moun ta soti pou l pete fyèl li. A, mwen, m ap di sa sensèman, lanati a pa fè kado. E lanati a, li gen yon je k ap gade. Gon bagay ki rele kama, gon bagay ki rele revè. Otomatikman, ou detwi moun nan pou yon bagay ke l travay di pou l posede. Leve bonè, antre ta. Ou konprann? Ap kouri pa menm manje menm pou al kouri vann blan lè pou resi ta sanble yon ti kòb pou w posede yon bagay. Apa de tout mizè moun nan fin pase nan raje sa a, nan forè sa a, kote li te ka pèdi vi l, e anpil moun konn istwa forè sa a. Anpil moun mouri, anpil moun pèdi vi yo. So, kounye a la, pou moun nan ta rive pou l travay, pou l posede yon bagay, epi ou pa wè lòt sa pou fè se detwi vi l. Gon bagay ki rele kama, gon bagay ki rele revè de la meday. Revè de la meday, kama. Tout sa w fè sou tè a, w ap peye l sou tè a. Ou detwi moun nan pou yon bagay ki pa pou ou, ou p ap ka pran l. Li gen fanmi, ou p ap ka al jwi sa moun nan travay pou li a. So poukisa w bezwen detwi vi l? Ou gaspiye vi l pandansetan w konnen sa ou detwi vi l pou li a, ou p ap ka jwenn li. Poukisa w oblije detwi vi l? Poukisa w oblije fini ak lavi l? Pandansetan w konnen sa w ap detwi vi l pou li a, ou p ap ka jwenn li. On sèl bagay m toujou ap pwone. Li lè li tan Ayisyen nou menm pou nou sispann fè lòt mechanste. Li lè li tan pou nou ap sispann goumen an youn antre youn lòt. Poukisa tout lòt nasyon gen pwoblèm avèk yon lòt nasyon, yo gen gè avèk lòt nasyon? Poukisa nou menm Ayisyen nou gen pwoblèm avèk pwòp tèt nou? Nou gen pwoblèm avèk pwòp nou menm ankò. Why? Poukisa? Poukisa nou pa ka mete tèt nou ansanm antanke nasyon? Poukisa lè yon lòt fè siksè, olye nou detwi l, nou pa ankouraje l? Nou pa ede l avanse? Nou pa di l mezanmi, e kòm nou wè entèl ap avanse la, li mete yon biznis sou pye la, li pa t gen machin, li gen machin, ban m fè efò pa m nan tou, pou m gen machin oubyen pou m mete yon pi gwo biznis sou pye. Tout lòt peyi, tout lòt nasyon se konsa yo avanse. Men nou menm Ayisyen, chak jou nou pi mal. So m te kontan pale avèk nou. M swete nou bòn sware, bòn jounen. Kèlkeswa kote w ap gade m.